pèp ayisyen nan lemonn antye. Se mwen ankò, Niberson Dorleus. M salye nou, m renmen nou. Jodi an la, m vin pale nou de yon sijè ki trè enpòtan. Mantal esklav, house niggers yo, avèk Nasyonzini onore enperè nou an, ki se Prezidan Jovenel Moïse. Mwen vin pale avèk mantal esklav sa yo, paske m ap swiv nou, m di sa, m ap swiv nou, m di nou sa, m ap swiv nou. Depi nou vire, depi nou tounen, depi nou fèk sa yo, m la pou m vin denonse nou. Yè swa m ap gade yon bagay ke y ap fè nan Florid lan pou yo onore prezidan an, men e pa onore yo t ap onore li, yon bann mantal esklav, s on bann house niggers ki t ap fè bagay lan sou platfòm Guy Wewe an, ke mwen panse l s on youn nan house niggers yo tou. Si nou ap swiv byen, nan tout moun ki te la yo, s on sèl patnè ki te pale byen. Li te gen yon ti djakèt mawon sou li. Li te yon ti jan kout tou. Ou ka wè li, misye te byen pale. Ou wè depi moun sa, mantal esklav sa yo, house niggers sa yo, ap mansyone de masak ki fèt anvan prezidan an, ap pale w de Dèlma 32, de masak Lasalin, de this, de that, tout s on bann house niggers, je pete, je kaka, mantal esklav yo ye. Y ap fè divèsyon, yo pran pòz ke yo pa konprann anyen nan anyen, yo konprann trè byen kiyès ki dèyè tout bagay sa yo, yo vle pote gouvènman an, prezidan m lan, yo vle ba l tout chaj. Gade, mesye dam, ankò, e pa tout moun ki egare non, n ap pran not, nou konn nou tout. Guy Wewe sa a, m respekte travay ou fè wi, men ou menm, ou fè pami de house niggers yo. Paske m tande w pale anpil fwa. M pa vle atake ou, men m gen pou m atake w kanmenm, e m ap fè l. M swiv, e swiv m ap swiv ou toujou. Paske ou toujou ap pale kaka, pran pòz konesè ou, ou pa fout konn anyen nan anyen. Ou pran pòz tèl bagay ou, ou pa sa man. Wi, ou travay di, m respekte, m respekte paske ou travay di. M respekte w paske ou fè anpil efò. E s on ti nèg tèt grenn ou ye menm jan avè m. Menm lè ou pase kaka nan cheve w pou w fè l vin siwo wi, koulè an ou poko douko li men ou prèt pou douko li. Koulan, ou konn sa l ye deja. Plizyè nan nou, m di nou sa, pran not, tande lè kaka sa y ap pale an parabòl pou nou konprann egzakteman sa yo vle di. Te gen yon fi nan menm bagay sa, li te gen yon rad nwa sou li. Fi sa, mwen pa konn sa pou m di de li. E lave m ta lave li, men s on ti tèt grenn li ye, je l toujou pete, je kaka a toujou gen kaka nan je li, so nou pa prale la. Nou wè m on ti jan vilgè. Se paske se konsa mwen ka pale avèk nou. E konsa nou ka vrèman konprann tande. Gen anpil nan nou, nou p ap renmen sa m ap di yo. Men tout sa m ap di yo, tout se verite. Tout gen verite ladan l. E mwen di sa, m ap kontinye fè travay prezidan an. Li menm se yon moun de byen li te ye. Li pa t ka pale kaka avè nou. Mwen m la pou m vin kontinye travay lan. Pou m pale kaka avè nou, paske sèl jan sa nou ka konprann. M wè gen enpe de moun yo tèlman vekse, yo unsubscribe, yo dezabone avèk chanèl mwen an. Ou wè mwen menm, m pa janm mande moun abone. Wi, okòmansman lè m te fèk ap fè chanèl lan, m te kòmanse ap mande moun. Ou wè kounye an la, m pa mande okenn moun abone a chanèl lan. Se si ou vle, ou welcome. Si w pa vle tou, babay. Pa gen moun la k ap mete manje nan bouch mwen, paske gras avèk lanati, m konn sa pou m fè pou m bay tèt mwen manje a tout fanmi m. Men m ap denonse nou tout je pete, je kaka, house niggers, mantal esklav yo. Nou tout se yon bann kaka nou ye. Kounye an la, m pral pale nou de Nasyonzini ki onore enperè an. Oh man, yo poko janm onore yon moun konsa. Espesyalman yon Ayisyen, m poko janm wè l nan vi m. Mezanmi, e pa gwo seremoni, e pa de gwo seremoni moun sa yo fè pou enperè a non, pou prezidan pa m lan Jovenel Moïse la non. Je pete je kaka ki touye l yo, yo pa t janm panse ki enpak yo t ap fè lè yo fè mòd de zak barbarik sa a. Imòtalize nou imòtalize nonm lan. Pito nou te kite l vivan, li te rete yon ti rès tan sèlman pou l kite pouvwa a. Men nou prese, nou bezwen pouvwa. Pouvwa, pouvwa, lajan. Nou bezwen vin gagote. Nou pa menm konn sa nou ta, nou pa menm pran san nou pou nou panse. Nou panse ke enpak nou ta pral genyen apre lanmò Jovenel Moïse lan, nou t ap pi byen ke sa. Prezidan te di nou sa deja. Menm lè nou touye li, li kwoke nan gòj nou wi. E kounye a, li fèk kòmanse kwoke nan gòj nou wi. Bann salopri. Ayisyen ki ka konprann yo, Ayisyen ki gen kè pou tande m ap pale yo, ouvri je nou tande. Ouvri je nou pi byen. Wè lòt videyo m te fè an la, m te atake moun yo zonbifye an de bagay legliz yo. E plis pou m di de sa ankò. Plis! Paske pa gen moun, espesyalman an 2021 an la, si w vle konprann bagay yo, si w vle analize bagay yo, si w vrèman vle, ou ka al chèche, w ap jwenn kòman Bib lan te fè kòmanse, kòman yo fè itilize nou pou yo toujou kenbe nou nan menm mantal esklav sa a. De jenerasyon an jenerasyon an jenerasyon, kon la nou tounen yon ti, m pa menm konn mo pou m anplwaye de sa nou tounen. Louvri je nou men, louvri je nou. Kanpe goumen nou goumen ak kolon sa yo, nou goumen avèk siwo libanè sa yo, goumen avèk tout enperyalis. Ok? Yo pa fout renmen nou. Alright? Sa m di nou an, e sa l ye. Pa gen manti ladan l. Si nou swiv byen nan tout listwa, n ap wè ke moun sa yo pa vle wè byennèt nou. Nou toujou ap di premye pèp nwa libere. Wi, se sa l ye. Men nou pa viv li menm. Ok? Wi, nou pran endepandans an 1804. Men an 1806, nou touye moun ki ba nou endepandans lan. E depi lè sa a, peyi an an kaka, wi. Paske nou pa rann valè de moun ki goumen pou nou yo. Se pa nou fè l avèk prezidan m lan. M ta swete nou kontinye batay li an. M ta swete nou pa kite sa pase konsa. Tout lòt moun sa yo ki gentan pare pou yo vin chita sou chèz lan. Chèz lan vid, yo pa ka monte sou li. Fò nou denonse yo, fò nou goumen avè yo. Goumen avè yo. Nou p ap bay peyi sa pou okenn moun. Yo fòse mwen natiralize. Wi, se son fòs, son fòsman li ye. Ok? Men m pa pi byen pase nou. Louvri je nou. Louvri je nou. Goumen. Libète ou lamò. Kapwa lamò di l. Boulèt se pousyè. Avanse! Avanse! Wi, boulèt se pousyè. Avanse, avanse. Gen anpil nan nou k ap mouri nan batay lan. Men, rasin nou yo, l ap grennen, pitit. Ok, ou wè jan prezidan m lan fè pepinyè, m se youn ladan yo. M ap kontinye batay, m ap kontinye pale pou li. Paske m fout renmen nou. Ras nwa a, e sa a l ye menm, ras nwa a. Se pa rasis nou rasis non, men nou pase anpil mizè. Li lè li tan pou nou louvri je nou, pou nou goumen avèk enperyalis yo, pou nou kanpe. Pou nou kanpe, pou nou pran desten nou an men. Ou wè sa Nasyonzini fè pou prezidan m lan? Yo poko janm fè l pou okenn lòt moun. Desann drapo yo half staff, ki jan yo di sa, demi ba, ok, nan tout kote ki gen Nasyonzini, pou yo onore pèp la, prezidan m lan. On gran bagay bagay sa ye wi. E nou k pa bay tèt nou valè. Ou wè blan an, yo respekte moun ki kanpe dwat, ki pa mete ajenou, ki pou fè ti sousou tchoul nan pye yo. E lè sa yo respekte nou. Ok? Se pa lè w ap fè tchoul, w ap mande, wi mistè blan, ede m non, fè sa pou mwen non mistè blan. Se pa lè sa yo respekte w. Ou wè Sendomeng jan yo sèvi avè l diferamman, se paske yo kanpe, yo mete yo a la hauteur. Ou konprann? Yo pa just vin poze or vin ba yo nenpòt sa yo vle ba yo. Yo kanpe, yo gen fyète yo, blan an deal avè yo diferamman. Paske nou gen yon bann esklav, yon bann house niggers, yo p ap janm trete nou menm jan an. Paske nou toujou prèt pou nou met ajenou devan vye kaka sa yo k ap toujou dirije nou an. Louvri je nou tande. M pa vle fè videyo sa twò long, paske m vle nou gade l. Pataje l. M pa kè si nou abone. Wi, m pa kè si nou abone. Depi nou pataje l, plis moun ka wè mesaj sa yo, mwen kontan. E sa sèlman mwen kontan. Ok? On lòt fwa ankò, m ap vin pale avèk yon sijè pi malouk. M te vle bay lis non moun ki konplis nan asasina prezidan m lan wi. Men fò m te vin pale avèk moun sa yo anvan. Lòt videyo an, m ap kontinye lis moun ki konplis nan asasina prezidan m lan. Mwen renmen nou, a on lòt videyo.